Bonjou, bonswa mes amours, sa depan de kilè wap gade videyo an. Videyo m pote pou nou jodi a. M ta renmen avan tou pou n konnen ke m ap ban nou yon ti konsèy. Renmen tèt ou avan tout bagay. Sinon, pa gen pyès moun k ap fè l nan plas ou. Pa gen pyès moun, pa okipe pyès moun ki pral di w ke l renmen ou menm pase tèt li. Jamè de la vi. Ok, so nou konnen m renmen ti pwodui natirèl sa yo ki bon anpil pou cheve. Donk, m pote pou nou jodi a ti pwodui sa, ti bagay sa k ap fè anpil mirak. So, nou pa Jezi. Non, nou pa Jezi. But, m kapab di w ke m kapab ba w yon konsèy, yon trètman, yon bagay ki ap bon pou ou. Si ou menm ou renmen cheve, abòne. Si w renmen bèl cheve long, ki byen aktif, ki menm jan ak pa m yo. So, m gon grèf nan tèt mwen, pa bliye yon kwochè. Li gen 22 jours. M ap teste plizyè pwodui epi lè mwen retire li pou m ba nou rezilta. E pa plizyè pwodui non. Sa vle di m gen anpil lwil ke m sèvi avèk yo. But, mwen fenk jwenn ti bagay sa. E m pral di nou kòman pou n prepare l tou. Ti mirak la. 3 semèn. 3 semèn. So, si l pa mache, nou pa bezwen al fè l, ok? Depi l pa mache pou mwen, m p ap voye nou al fè l. M ap mete l pandan 3 semèn nan tèt mwen. Aprè 3 semèn, m ap retire kwochè a. M ap lave cheve m, m ap fè mask idratan. Epi, m ap montre nou rezilta, ok? M gen foto lè m potko penyen, kòman cheve m te ye. So, m ap montre nou kòman ki rezilta ke l bay. Si l bon ak si l pa bon. Depi bagay la pa bon, m p ap vin pote l ba nou. Ti bagay mirak sa m pral pale nou de li, ok. Bienvenue sur ma chaîne YouTube. Mèsi ak nou tout ki abòne. M renmen nou anpil. Pa bliye peze ti klòch la lè n rive sou videyo m yo. Mwen wè ke anpil moun enterese. M potko janm fè intro paske m pat ko gen anpil followers. Men kounye a m wè nou enterese. Mèsi anpil. Pa bliye voye fanmi nou, zanmi nou vin abòne avèk chanèl la. M renmen nou anpil. Bye bye. Ou gon vibe ki epate mwen. Se vrèman dank sa. Baby, me love the way. Mwen gen plizyè zanmi mwen ki teste l. Lè yo di m teste l, m di, so, poukisa pou m gon bagay pou m kenbe l pou tèt mwen? Sa rele egoyis. Ban m pataje l avèk nou menm ki follow mwen, k ap swiv mwen sou YouTube. Pou nou di m tou, èske n renmen l, èske l bon pou nou? So, ti pwodui sa konpoze de 4 engredyan, s'il le faut. Si w pa gen 4, li bon avèk 3. Li pa anpil bagay. Si n ta menm prepare l pou nou tou, m ap montre nou. W ap pran ti dlo tyèd de 250 mililit, pa bezwen anpil. Yon ti kal poud kanèl. Yon ti kal poud jenjanm. Aprè sela, w ap pran yon gous lay. Si w pa vle tou, w ka pran mwatye lay, paske lay la gon ti sant li pa fin nòmal. Epi, w ap pran ti po konsa, paske ti po sa mwen genyen an, m kapab pran l pa tib, nou wè. So, l ap pran, nou wè. Nou kapab pran ti po konsa tou, oubyen yon ti po spray yo, pou nou ka flite l nan cheve an. Lè ou mete l nan ti dlo tyèd la, w ap kite l pandan 24 è de tan. Apre sa w itilize l. Pandan 3 semèn, 8 santimèt de cheve. Anvan w kòmanse l, mezire cheve w. Nou pral fè yon challenge. Anvan w kòmanse l, w ap mezire cheve yo. Lè w fini aprè 3 semèn nan, rezilta a, w ap mezire cheve yo. Epi voye di m kisa w panse de pwodui a. Si l pa bon, di m sa nan kòmantè a. M pa pè nou. M ap tann kòmantè yo. Paske m pa ka pote fake bagay pou nou. E si l bon tou, fò w vini, pa fè egoyis, pa fè chich. Voye moun abòne avèk mwen pou ka di m ke m pote yon bon pwodui pou nou. So, men ni timoun, aprè 24 è de tan, w ap aplike l nan cheve a le maten, le soir. Mèt mete l nan tout cheve a. Epi silvouplè, se avèk pla men yo mase cheve, pa avèk zong. E konsa. Tout po tèt ou, tout dèyè, tout nan mitan, w ap mase cheve yo. M pral fè l avèk nou. Aprè 3 semèn, m ap delage cheve m, mwen lave yo, m montre nou premye foto anvan e foto ke m fè pandan ke m fin itilize pwodui an. Ti mirak. Ok? Ti mirak. Si m vle tou m fè videyo a pou nou, m montre nou kòman nou fè l. Paske l pa difisil. Si w pa gen womaren, m te bliye di sa tou, womaren. Se yo 4 la. Men lè w fini, si w vle w mete yon bout kanèl anndan li, apre sa yon moso lay, m di nou ankò yon ti fèy womaren. Quoi d'autre? Rien. Poud jenjanm. Ou vle mete yon moso jenjanm tou, mete l. Men fòk ou asire ke ou gen ti poud jenjanm nan. Ti kal, e pa anpil. Tankou se yon ti pwent kiyè ti bebe. Met mwatye. Mwatye ti kiyè ti bebe ou met mwatye. Mwatye pou jenjanm, mwatye pou kanèl. Apre sa ou mete yon grenn kanèl, yon moso jenjanm, mwatye lay. Apre sa n ap ban m rezilta, hein. Ann pa fè chich. Ban m love la. M renmen nou.